N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. Wè Adam, m pap ba w manti. Wè si Ayisyen pa chanje mantalite, li toujou rete jan l ye a, l ap panse negatif, wè peyi sa e pa bak l ap fè sèlman non. Gon lè k ap rive l ap fè fritay. Men, kòman w eksplike sa w di a menm? Monchè, pi gwo pwoblèm m gen avèk Ayisyen, se ke Ayisyen pa janm panse sa k pozitif menm, se sa k negatif la yo toujou panse. Pa egzanp? Imajine w menn, ou rive nan peyi blan. Blan fè yon bilding ki nenpòt 52 etaj menm. Blan rive nan dènye etaj lan. Premye reflèks li vin nan tèt li lè l ap gade anba, li di w, Wow, nice view! Ayisyen an baz, li rive nan dènye etaj la. Premye reflèks li vin nan tèt li, imajine w ta tonbe la. Se negativite a k toujou nan tèt nou, nou pa janm panse anyen k pozitif menm non menn. Monchè, m p ap tande w non. E bak n ap fè nan teknoloji a. M p ap tande w non frè m. Kòman, kòman. Paske nou menm tou nou panse pozitif tou papa. Ah ah. Wi. Kòman w eksplike sa w di a menm? Paske teknoloji nou tèlman ap avanse menn, menm wè sa nou fè menm blan pa ka fè l non papa. Nou genlè fou menn. Nou fou. Wè, pou blan pale de ayewopò, fòk gen vòl. Bon nou menm nou kreye pwòp ayewopò pa nou. Ann pran egzanp, Pòtay. Wè la nou pa gen pyès avyon, men chak minit gon vòl. Pa ka lage l konsa, jan w ap lage l la pa bon.